Medam e mesye, bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ke ou pral tande ribrik pa w la. Se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Sijè nou pou aswè a, Pourquoi la mémoire de l'empereur Jacques Premier est-elle digne d'être honorée? Donk, se sijè sa a nou pral trete avèk Mèt Canon Lemoine kòm konferansye. N ap mande tout moun pran ti chèz ba w pou w tande nan kèlke minit Mèt Canon Lemoine ki pral elabore lè ke li fin ekspoze sijè a, nou pral ouvri gwoup la pou ke lòt moun yo kapab poze kesyon pou nou kapab rantre nan sijè a. Se yon sijè ki gen anpil enpòtans. Jodi a, yo gon travay y ap fè nan lespri nou pou fè nou bliye travay zansèt nou yo, travay mesye sa yo ki te goumen, ki te vèse san yo. Nou te pran endepandans nou avèk pri di san. Jodi a, nou santi endepandans sa a li vle bafre. Ebyen aswè a, Mèt Canon Lemoine pral pale nou kilès gwo bout tonton gason sa a te ye, L'Empereur Jacques Premier. Nou salye tout moun. Ou sou Fowòm Fouma, ou anndan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. A bon entendeur, salut! Rezon yo anpil pou nou onore memwa Jak Premye ou Jan Jak Desalin avèk anpil fyète. E mwen toujou di l ansanm avèk anpil moun, se pa tout desandan esklav ki gen otan de fyète ke nou zot Ayisyen. Malerezman, anpil nan nou pa konprann reyalite a. Nou pa konprann fyète ke mwen menm mwen resanti a chak fwa mwen rann mwen kont ke m se Ayisyen, mwen se pitit pitit esklav sa yo ki te goumen, yo te kase senn lesklavaj la, yo te pran libète yo an granmoun avèk lidè enkontounab la, Jean-Jacques Dessalines. Jodi a, nou pral wè ansanm de twa ti bagay sou Jean-Jacques Dessalines, Anprè Jak Premye, ki li menm te mete do Napoléon atè e te pwoklame endepandans Dayiti le premye janvye 1804. Fòk mwen di nou, istwa ki disponib yo, ke se swa sou rezo, ke se swa sou Google, ke se swa sou lòt rezo, ke se swa nan anpil liv blan franse ekri, nou p ap jwenn, nou p ap jwenn prèske anyen ki gen rapò avèk vrè karaktè Jean-Jacques Dessalines, avèk orijinalite Jean-Jacques Dessalines, di Jak Premye. Paske Oksidan an, aprè l fin pran kout frèt la, aprè l fin pran souflèt marasa a an 1803, li te bay tèt li misyon pou li efase tout pwès, tout eksplwa, tout kouraj, tout enèji pozitiv, tout patriyotism, tout moralite, tout bravour, tout onètete ke nonm sa a te bote, te pote nan pòch li. Maître Canon, Maître Canon, ou antre danble nan sijè a, ou anndan ribrik pa w la. Se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. E kòm pwofesè distwa, e nou konnen ke ou gen anpil pou w di moun yo sou lavi e gwo bout tonton gason sa a, Jean Jacques Dessalines. Kounye a, Maître Canon, pale nou, e kòman e Jean Jacques Dessalines te pran nesans? Kòman sa te ye? Pale nou e de gwosès manman Jean-Jacques Dessalines. Kòman sa te pase? Ou anndan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Bonne audition! Manman Jean-Jacques Dessalines, vrè manman Jean-Jacques Dessalines, t al mawon pandan l t ansent Jean-Jacques Dessalines. Li t al mawon paske l pa t vle Dessalines fèt nan esklavaj. Li te sèmante ke pitit gason l lan pa dwe fèt nan lanfè esklavajis la. Malerezman pou li, li te twouve l sèl nan rak bwa kote l t al mawon an. Men lanati te voye yon pèsonaj, yon pèsonaj ki se yon ansyen jeneral, ansyèn jeneral pito, ki te nan lame Dahomey an Afrik, ke malerezman oubyen erezman pou Desalin, kolon malfektè yo ta pral kaptire l, vann li e transpòte l a Sendomeng. Li menm tou, kòm moun ki te jire pou yo viv lib, kòm moun ki te gen kouy, kòm moun ki te gen prestij, li pa t aksepte pou l viv nan esklavaj. Lè l rive nan abitasyon Sendomeng, li menm tou l te pran lafuit. Li t al mawon. Li te kapab swiside tèt li sou bitasyon an, men l pa t vle fè l konsa. Se t ap yon lachte. Li te di dabò l ap mawon e lè l rive, li p ap kite yo pran l. Si pou yo pran li, l ap prefere tiye tèt li. Avan 1804, Ayiti te pi bèl koloni. Ane ale, ane vini, nou lèd, tèlman n pa ini. Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa. Mwen fin tande a Maître Canon Lemoine e ki ap pale de Dessalines kò m fè chè de poul. Kò m fè chè de poul. E yon jeni nan epòk sa a. M ap pale de epòk de Dessalines. E nan fason jeni sa a li asasine. Nan fason yo asasine l 17 oktòb 1806. E nou te ka menm poze yon kesyon. Poukisa se Desalin ki te mouri nan kondisyon sa a? Apre tout travay sa yo. Apre tout travay sa yo. Poukisa se Desalin ki te mouri nan kondisyon sa? Mwen salye tout moun. Nou kite pòt la li louvri. Donk, ou menm ki gen yon entèvansyon ou ta renmen fè apre apre tout sa mèt Kanon sot di la, plas la ouvri avè w. Ou ka poze kesyon e ou ka fè entèvansyon pa w la. A bon antandè, salut.